Bonjou, bonswa. Mwen rele Evno Destin, mwen se prezidan fondatè Cosmopolite Sportif Club, klèb premye divizyon an Ayiti. Mwen fè ti videyo sa pou m pataje konesans mwen ak nou sou lisans Concacaf Club. Se yon pwosesis ki kòmanse depi nan lane 2016. E jodi a, pli ke jamè, tout klèb dwe antre nan finalizasyon pwosesis sa. Sepandan, li pa ka fèt nenpòt ki jan. Li dwe fèt nan respè ni manman lwa Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, ni manman lwa la FIFA. E piske, depi nan lane 2016, Komisyon ki te gen manm yo eli nan kongrè ekstraòdinè a, manda yo fini an 2020. E depi lò, pa janm gen lòt kongrè ki nonmen swa menm moun sa yo oubyen 2 lòt moun jan sa prevwa nan stati FIFA a nan atik 50 alineya 5 ki pale de koze kòman pou nonmen manm komisyon jiridiksyonèl yo. Sa vin antre nou nan yon sitiyasyon kote ke pwosesis la bloke e tout sa k fèt ap parèt ilegal. Etan done ke nou nan nòmalizasyon, nou dwe sèlman antre nan pwosesis ki legal. Se poutèt sa, sèl fason ki rete se òganize yon kongrè ki k ap pèmèt nou mete sou pye tout komisyon jiridiksyonèl yo, ni komisyon lisans klèb, ni komisyon rekou, ni komisyon disiplin. Epitou, òganize kongrè a pou nou fè yon eleksyon ki ka pèmèt ke nou gon komite lejitim eli ki pral adrese tout pwoblèm sa yo ke n ap konfwonte jodi a.